Bèl timoun tankou m m pa ka jwenn yon nèg koze avè m. M anfòm, m byen kanpe, epi pou pyès moun pa rele m nan lari a, m blanch, en en, m p ap ka pran sa. M pral soti nan lari a la, nenpòt nèg m wè yon fanm, m ap kraze relasyon sa a plat. Pran lari a. Non, men baby. Chéri. Depi dat nou renmen, kòman w ap santi w si yon jou nou pa ta ansanm? Baby, m pa t ap janm swete pou yon bagay konsa ta rive. Paske ou tankou se yon solèy k ap klere nanm mwen. Mwen renmen w anpil. Mwen menm tou, chéri. Wi. Wi. Baby, pwomèt mwen ou p ap janm kite m. Oh, devan Bondye, m pwomèt ou. Pou jiska lavi. Ok. Vin chache m. Baby. Ay. Wi, baby. M sot fè w swe la. Swe tou, wi. Wè si m pa t kanpe w pa t ap ka kenbe m non. Non. Ou konn fè jwèt, jwèt kache? Ah wi, se lago kache. Wi. N ap fè lago de li. Se sa. Ok baby, ann al fè yon ti mache. Ann ale non cheri. Dakò. Yo! Dat m pa wè w, man. Ah, e pa mwen m la. Gad kòman m vin sote sou ou jodi a. An menm tan m gen zen pou ou, ya pa. Ban m zen non, pa ban m. Ou pa konn fè zòn dèyè yo? Oh, tout tan, bon m toujou ap fè zòn sa la, m toujou wè yon ti dam. Chet! Yo! Pa w fè sa m pral di. Ki jan w fè konn bagay sa w menm? Mwen m wè relasyon sa, tonnè kraze m. Fò m kraze relasyon sa a plat. Yo, ou pa senp non baz. Sa k fè sa? Ki fè tout sa m pral di w yo vin di m? Ah, oubyen ou konnen mwen, m pa gen mennaj, e mache m ap mache, e sa m ap veye, relasyon moun. Deja m pa gen anyen pou m fè, e m gen menm ide avè w. Ebyen n ap pull up. Pa gen cho non. Sa e nan menm li chita baz. Gade se bèy isit yo toujou ye, e la n ap fè. Enben, ann vire non baz. Ann ale non. Kèt, dat baby a di l ap vin la, li poko janm parèt, sa k pase? Gen dwa kèk paran k ap ba l pwoblèm la pou l ka sòti. Epi m vrèman enpasyan la. Fò m wè l jodi a. Kèt. Bonswa, bebe. Oh, bebe, kòman w ye? Oh, kèt. Ou anfòm, wi? Wi. Sa k gen menm? Pa pwoblèm, poze. W ap fè limena, gad gwosè zanno, cheri. Ah, ou konnen. Wow. Ou vrèman bèl, wi, bebe. Granmoun yo pa t menm vle m soti la. Ah, sa se nan goumen, nan veye anwo anba ki fè m soti la. Chaje, bebe. Wè valè sakrifis w ap fè, mwen vin chita m kapab. Fè ti pale la. Aprè sa, bay anfòm paran w toujou ap jennen w nan toujou? Wi, tout bagay anfòm. Mwen sèlman n ap pran imilyasyon nan men granmoun yo. Cheri, ou mèt dakò pran imilyasyon nan mwen paske m kwè m p ap fè w wont. E m renmen w a tout kè m. M vle w pou lavi cheri. Ou mèt kwè m. Aprè sa, ou va di mwen, ou va di m ki santiman w gen pou semèn yo la. Ou di m renmen m, m renmen w. Ah, ok, mwen kwè sa. M pa ta swete w fè m wont. Paske mwen, m toujou la pou ou. Ou menm pou m pa ta swete w fè m wont paske mwen k ap pran imilyasyon nan men w. Cheri, m konn tout bagay. Ou menm, mwen kwè relasyon sa a, pa gen moun k ap ka kraze l. E mwen menm. Je t'aime. Rive pi ba pou ti mesye yo. M pa prese de yo anpil non, ou konnen lè m rive la yo pral pale anpil nan tèt mwen. Ah ok, m konn sa. Men kanmenm, w ap fè yon ti sakrifis pou mwen tou piti cheri. Sa w ye, si nou met tèt nou ansanm pou n fè yon ti bebe. Cheri, ou gon bèl pwojè. Si nou ta reyalize tout pwojè sa yo nou genyen an, anpil moun ki t ap jalou de nou. Fò nou retrase. Hey! Ale, eskize. Ou wè sa m wè a? M pa wè non. Ki ou pa gad devan w pou wè? M pa wè anyen non. Gad devan. An! Ou pèdi. Hey, nou byen tonbe. Nou pral pull up. Nan wout la, nou jwenn yo la, wi. Pa moun nou bezwen yo, dat n ap chache yo la, nou pa ka wè yo. Ebyen, nou pral pull up sou yo, wi, baz. Pa bezwen pè. N ap rive sou yo anbèf. Pale, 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 pale! Sa k gen la? Kote nou soti? Kisa k gen? Fèmen do menm, pa pale avè w non. Cheri, m pa konprann sa k ap pase a la. Kisa w fè la? Sa w fè la? Eskize. Sa fanm sa yo? Madanm mwen. Ki dekole w, dekole w! Baby, eksplike m sa k ap fèt la paske m pa konprann. Pa nèg mwen ye. Pa nèg ou a. Talè, talè. Kanpe w wi, kanpe w! Kanpe w! Pa di baby, m pa nan fè baby a. Bon, sa bagay sa ye la? Sa l ye? Oho! Sa w wè l ye? Poukisa? Poukisa? Talè ou menm. Ou pa ka jwenn mwen ak fanm. Ou sanwont anpil wi ou menm si w ka ap di m sa bagay sa ye. Ou sanwont si w ka ap di m sa bagay. Talè ou menm. Sispann pouse nèg. Demwazèl, demwazèl, ban m pran madanm mwen. Demwazèl. Kiyès madanm ou? Tout gason se tout gason se visye. Medam, gade jan fè gason visye. Talè, e pa kounya w ka pale avè m la. Ou annik kite pou gen ta fanm ou an. Kote w prale? Kote w prale? Pa manyen m non. Epi sa m te ba w regle pou e gou a jwenn li. E gou a jwenn li. Talè, m pa konprann nou menm. M pa konprann nou. Ey, kiyès nou ye? Pale m de nou. Kiyès? Kiyès nou ye? Sa vle di nou pa gen nèg, nou bezwen nèg. Anbèt. Wè se pa fanm nou ye la, m ouvè nou anba kalòt. Bon, si w fè, kiyès ou t ap ouvri anba kalòt la? E m garanti w, sa nou fè a la, n ap peye m chè. Ah, kiyès nou menm? Wi. Ou poko konn kote w pran. N ap fout ou yon kalòt. N ap fout remèt ou l. Nou bon sou. Kounya la, nou rete pou nou pran plizyè toujou la. Nou pral planifye pou sa. Non, men mout la cheri. Yow! E pa kanpe w te kanpe ou menm? Kisa m t ap fè? Wè, ban m di w, m fè twòp pale wi papa. Se annik parèt pran nèg wi men. Se sa pou te fè, m wè w te, ou pa e chofe m t ap chofe. Men, yo twò damou, fò m te ka fè l konsa. E sa fè m kontan. Yo fè twòp womans. Ban m di w yon bagay non men. N ap pull up la, whatever sa n jwenn nan, pull up. Epi mwen m dèyè w baz. Pou mwen l ap ye. Men li, men li. E pa nèg ou alò? E pa kounya m fèt avè w la epi w gentan a yon fanm sou mwen la. Ou avè m? Ey, ey. Sa w fè m la? Talè, talè. Ey, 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 fon ti kanpe, fon ti kanpe. E pa talè m fèt la ou menm w ap fè m pè gason. Bon talè w a tifi a la epi w gentan fin a lòt fanm. W ap kite l ale non. W ap kite l ale. Menaj li ye ou menm. Menaj kisa? Kòman m nèg ou a? Ou pa gen koulè w a tifi a la. Konsa yo ye wi. Sa vle di kounye w a tifi a. Ey, medam, sa n fè la? E pa nou fè menaj, menaj men kite m. Kijan mwen m p ap gen menaj, gad jan m bèl epi m p ap gen menaj. Gad yon bagay mesye. E sa w panse? Ah, e konsa nou ye la? Ey, talè. Lage m, lage m pou mwen. Lage m, madanm. Ey, ey, lage m tande. Wè nou kite fè m nève la. Ey, sa n fè? N ap peye sa chè tande. Wè, n ap peye sa chè tande. Nou fè menaj mwen kite m. Bon, pa gen pwoblèm. N ap peye sa chè. N ap peye sa chè. Yo, wè la, nou fin a tout bagay. Wi, nou fin kraze. Yo, sa fè de kabès wi men. De kabès. Nou pral benyen epi n pou lari a baz. Nou fin kraze relasyon son bagay konsa. Oh! Sa misye gen frape m konsa menm? Eskize, eskize frè. Non papa, misye frape m fò konsa menm. Ou pa bezwen ògeye konsa men e pa fòt mwen. Ou menm tou ou wè m ap vini, ou te ka fè yon lòt bò tou. M tou gen pwoblèm mwen nan dèyè m menn, misye vini frape m konsa. Men ki pwoblèm ou menm, tout moun gen pwoblèm menn. Enben sa w gen menn? M gen pwoblèm pa m tou menn. Misye kraze bouch mwen la papa. Sa w konnen ki pase la menn? De medam ki fè m yon mouvman la, yon mouvman trè fòkè menn. E wi. Ouch! Medam yo, m pa rekonèt yo. E anplis, medam yo wè m a mennaj mwen, kè m. On fanm m vle bay tout vi m, m vle fè l avè l. Ou sa w ap di m la? Medam yo parèt, medam yo di, gen youn nan medam yo di, men se mwen k mari l wi. Ò, m pa konn medam yo. Se genlè pran nan menm bagay avè m la. Nan menm bagay ou ye avè m la. Kòman sa? Kòman nan menm bagay la? Monchè, menm medam sa yo. Menm medam sa yo, frè m. A men medam sa yo, sa ap mache fè? Menm medam sa yo. Sa yo fè konsa? Monchè, m a mennaj mwen. Mennaj mwen ap fè sakrifis pou mwen. E m renmen mennaj mwen. Paran mennaj mwen pa t menm dakò mennaj mwen avè m. Sèl bagay li ret kwè nan mwen. Tout bagay, se mwen ki ap rakonte m tout sa k gen. Tèlman m renmen mennaj mwen, m alèz avè l. Monchè, Medam sa yo kraze relasyon m la, frè. Monchè. Kraze relasyon m. Ou wè mwen m ap mache la, sa vle di m ka di w se de pye m anlè. Tèt mwen, se sou tèt mwen m ap mache la. Monchè, m pa alèz, m pa alèz. M prèske fou men. E fi sa a se fi ki gen kòlè, jan m di w la frè m, fi a gen kòlè, li gen dwa pa menm vle tande m ankò. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Men m garanti w frè, sa medam yo fè m fè a, y ap peye l chè wi. Y ap peye l chè. Mwen m pa konn ou menm si w ap pèdi pa w la, mwen m p ap pèdi sa yo fè m nan. M p ap pèdi mennaj mwen konsa pou medam yo non. Enben sa w ap fè, w ap ale avè m oubyen m ap travay pou ou? Enben n ap frape, n ap frape. Pa gen pwoblèm frè m. M ap ba w randevou jis pou n regle yon bagay. Enben oke, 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 pridan wi men. Yo zanmi, sa gen? Poze, poze. Ah, e pa m pa wè w men. Ah, ou konnen nèg solo men. E sa l ye men. Depi lè nèg fin pran kou a men. Anben, m pa janm tande w ankò depi jou a men. Poze men. Kote w bèl w men. Ou mache avèk bon pye w la baz. Paske nan baz la m pral la. M pa konnen si w ap disponib la pou tou ale avè m. Anben m pa pral fè anyen la. Ann tou ale. Anben mwen m p ap ka rete non paske kou sa a men kè m ap senyen men. Mwen m pran l tou wi men. Mesye, e pa m pa wè Ade nan baz mesye, sa k pase? Ade konnen paske n ap di Ade kèk moman la pa ka wè Ade. Gen dwa pa gen tan tou men aktivite pa bay tan men. Oh Ade sa gen men nou fèk sou nou la wi frè. Sa gen frè, sa gen. Ti jèn. Respè frè. Poze. Wi, poze men. Ah, ou konnen, poze nan isi. Se m kòm m konnen, kòm m konnen nou pa pran kote men pitit sa se pitit pa m li ye. Depi e nèg pa w. Nou mèt alèz avè l. Depi e nèg pa w, nèg pa nou tou. Ban m pran, ban m pran, ban m pran yon pa anndan la. Yo, Ade, sa k pase menm? M pa janm tande w, m pa janm wè w, m pa janm tande w. Sa k pase menm? Monchè, nèg ap pran kou mache menn, bagay yo anpil menn. Sa k pase w menm? Sa k anpil konsa? Sa k pase menm? Ou ka remake jan w te konn wè figi m nan, e pa konsa w wè l ankò. Sa paske lanmò figi m kase menn. Bon aksyon ki rive m la menn. Bon sa li pa pale avè nou e zanmi nou ka pale avè nou. Se bagay la fè m mal anpil wi menn. Kòman sa l ye menn? Sa k pase w menn? Pale avè nou menn. Kòman sa menn? Gwo bagay ale, gwo bagay menn. Nou konnen mennaj mwen madanm mwen. Ya nou konn sa. Poutan m byen renmen ak fi a menn m pa ka di mennaj ankò. La m ka di se madanm. Oh Lòt jou m sou wout la avèk fi a, pandan m sou wout la avèk fi a, gen de medam ki kwaze m. Medam yo kanpe m. Sa k pase? Ah medam yo kanpe m. Medam yo, gen youn nan medam yo ki di, se mennaj mwen li ye. Oh m pa rekonèt de medam yo, m pa rekonèt youn ladan yo ni an pent, ni an gri. Sa w fè medam yo? Sa w fè medam yo? Kisa w ap ban nou la menn? Bagay serye menn? Sa w ap di la frè? Bagay serye l di w la. Menm mwen mesye, medam sa yo blo m tou. Enben, pou nou medam yo te vini mesye, pou nou yo te vini. Menm misye tou, misye mwen lè m ap panse avèk sa k pase an, m ap panse tèt mwen atè m vin frape avèk eleman. M frape avè l. O! Si se yon lòt nèg li t ap goumen avè m paske genlè e paske misye nan menm pwoblèm avè m. Lè misye ap esplike m ka a, Timidman, menm bagay. Men medam sa yo kiyès yo ye menn? Kote medam sa yo soti kiyès yo ye? Èske ou pa konnen medam sa yo vre? Ban m moutre w. Paske gen yon moun ki te di m li gen medam sa yo. Men, de medam sa yo. De medam sa yo. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Nou pa, nou pa Yo menm vre. Gade, gade, gade yo mesye. Yo menm vre. Men èske ou pa konnen kote yo konn baze, menm kote yo gen lokal nan ki ling yo toujou pase souvan? Pou m byen di nou mesye, medam yo nan lari a yo ye. Nan lari a, mesye, nou menm vin dèyè la pou nou wè kijan nou ka ede m. Paske nou konnen, nou konnen pwoblèm pa nou, pwoblèm pa nou se pa m. Pwoblèm pa m tou, se pa nou. Ou konnen nou ka rezoud ti bagay sa monchè. Ou pa bezwen pè monchè, nou ka rezoud. Si n ta ranje bagay sa mesye l t ap bon pou mwen. Mesye, medam yo genlè se nèg yo pa ka jwenn nan lari a mesye, m ap ba yo nèg. N ap ba ou sèvis. M ap ba yo nèg. M ap ba yo nèg. M ap fè yo gen nèg. Mesye, sa k pase? Sa w genyen? Men medam yo. Kote yo? E ba vre. Medam yo, poze, poze, ok, ok. Pale, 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 poze, poze, poze. Pale konsa, monchè. Poze, poze. Pale. Pale. Hey, medam, kanpe la. Medam, kanpe la. Pale. Kiyès nou ye? Se nou menm k ap mache kraze relasyon moun nan. Kòman nou menm nan? Wi, se nou menm. Kòman? Silans! Hey, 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 silans! Kraze relasyon moun. Oh, kiyès nou ye? Silans! Pale, oh, m pa konprann. Ou sonje m? Kiyès ou ye? Èske nou sonje m? E ou menm tou ou pa sonje m? M pa sonje w non. Nou pa sonje yon lè nou te wè m avèk madanm mwen, nou fè madanm mwen kite m? Ki madanm? Jiska prezan m pa ka gen kontwòl madanm mwen. Oh, sa pa gade nou. Paske ma, oh. Ti mesye. M pa konnen w non mwen menm. Sa w te pale deja? Ann ale, ann ale. Mache. Mache. Mwen m pral met nan konfyans yo. Sot met nan konsyans yo la. Mesye. Se yon myèl wi. Mesye, gad jan de medam dous mesye. M pa konn a kisa m te ka konpare yo non mesye. Medam sa yo dous anpil wi. Monchè, m janm ka wè nèg yo non. Nèg yo ap travay. Ah, nèg yo ap bay bon sèvis la. Yo vini pou yo ta vin la, pou yo ta vin remèt mwen mouni. Ou wè sa m ap fè yo la. Kòm m pa abitye a nèg yo. La, yo mete m veye la pou yo epi. Sa k gen patwon? Bay sèvis pou nou. Kòman nou fè bay yo? Medam sa yo tèlman dous mesye. Medam sa yo tèlman, mesye, gon dènye lè lè m pral vini mesye. Nou tou tchwe yo? Konsa mesye. Mesye, èske nou tou tchwe yo? Tou de mesye. Patwon tou de mesye. Patwon gouye pou patwon. Ki gouyad? Ah, ou tande gouye a, ale wè non. Mesye pa di gouyad. Gon gouyad m bay nan dènye lè lè m pral vini. Sa pou ta sa pou Mesye, mesye, alèz, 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 mesye. Alez, alez. Alèz, alèz, mesye. Ay, bon. Dèfwa nan lavi, menm si w ta pòv, menm si w ta malere sou dènye nimewo, w ap toujou jwenn moun k ap fè konplo sou do w, w ap toujou jwenn moun ki pa vle w avanse, w ap toujou jwenn moun ki vle brize objektif ou. Lè konsa, fikse rèv ou, reyalize rèv ou san pran tan, konsa wa va atenn objektif ou. Istwa sa a vrèman bèl. Li rakonte nou klè ke ou pa dwe fè moun k ap viv nan antouraj ou twòp konfyans, paske ou pa konn kiyès ki renmen w, kiyès ki rayi w, paske yo la pou devye, kraze, brize tout rèv ou. Abòne avè nou, pataje videyo a pou mesaj la rive sou plis moun. Nou renmen w anpil, pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi. N ap travay plis pou ou de jou an jou. Pi bèl imaj, bon kalite.